Ane a, PEGAR, ki se Peyizan Grandans Reveye, deside rasanble jenn fanm kou jenn gason nan lide pou n kesyone fonksyonè Leta a pou move tretman y ap bay nan tout sèvis piblik. Sa fè tris lè n ap gade eta twonson wout nan komin Koray, Pestel, Bonbon Abriko. Se yon wont nasyonal lè n ap wè eta wout depatmantal ki relye komin Jeremi, Mafran, Mowon, Chanbelan, Dammari, Ansdeno epi Lèziwa pa ko janm ka konstwi depi apre endepandans peyi a. Menm bèt pa ka pase nan wout Tibiwon Lèziwa. Wout sa pa ta dwe yon diskou politik pou okenn kandida opòtinis. Men, sa dwe yon pledwaye ak moun ki òganize pou n fòse Leta a konstwi twonson wout Tibiwon Lèziwa. Sa pral fasilite depatman Sid ak Grandans komèsyalize pi fasil. Konpatriyòt nou yo, PEGAR di nou, gade kòman twonson wout Chanbelan Dammari a nan trè movèz eta. Sa tris anpil lè n gade taksi moto nan zòn sa a, se pou oto parts y ap travay sèlman nan zafè achte pyès moto. Sa se yon penitans pou jan timoun lekòl nan zòn sa ap transpòte. Akoz aksè difisil twonson wout Chanbelan ak Dammari a, machann pwason ak viv alimantè gen anpil difikilte pou komèsyalize ansanm. Menm touris lokal ki sot nan lòt komin pa gen aksè fasil nan wout la pou vizite plaj yo. Ka fanm ansent ki an difikilte ak lòt malad vin pi konplike akoz twonson wout Chanbelan ak Dammari a ki pa bon menm. Peyizan Grandans Reveye, PEGAR, mande Direksyon Depatmantal Travo Piblik Grandans lan, tanpri, fè tout fason pou amelyore twonson wout Chanbelan Dammari a ki pa ka tann ankò. N ap mande reprezantan Leta santral pou mete twonson wout Grandans yo ak twonson wout Tibiwon Lèziwa a, espesyalman pon rivyè Dammari a anndan bidjè nasyonal la pou konstriksyon yo kapab fèt gradyèlman jiskaske Grandans soti nan penitans sa a. Nou bouke! Grandans pa ka soufri ankò. Mesaj sa a posib gras ak tout manm Peyizan Grandans Reveye, PEGAR, ak enfatigab kòdonatè Donald Mongérard. Ayiti cheri, lavi pa fini.